Sa k ap fèt tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Moyer, m se yon jèn fotograf. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Se yon ti astis ke m itilize sou telefòn mwen e pli presizeman sou WhatsApp. Mwen vin avè l pou nou, m panse ke l ap ede nou. Se yon astis kote ke lè w ap mete foto sou estati w ke ou pa vle kòmsi ke foto a twò kraze, paske WhatsApp li gen yon reglaj ladan l kote ke li ba w yon kote pou ranje kalite imaj w ap mete sou estati w. Ou menm ki pa konn astis sa, m panse ke aprè poz la m ap montre w li. Sou channel sa, nou pale de fotografi, nou pale de videografi, nou fè entèvyou avèk jèn e de ti astis ke mwen itilize sou telefòn mwen tou, se yo m pataje avè w. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Mèsi paske w t ap gade videyo a, sa vrèman fè m plezi. Kote w ke w pran le tan, le soin pou gade videyo an jodi an, kote ke m pral pataje yon astis avè w ke mwen itilize sou WhatsApp. Dèfwa kòmsi ke lè ou gen yon foto, w ap poste l sou WhatsApp ou, ou wè foto an ti jan kraze, lè konsa, ou jis annik poste l epi kliyan an di konsa kèt, m wè foto an kraze. Men pa kont, nan WhatsApp, gen yon bouton ke li kreye ki se yon bouton pou kalite imaj lan. E n ap pase nan telefòn nan pou n pa pran tan, pou m ka montre w kijan pou fè l. Ok, nou prale nan WhatsApp nou. N ap fin antre nan WhatsApp, nou prale nan reglaj. Lè w rive nan reglaj, ou prale nan stokaj e done. M pa konn si telefòn ou an franse, pa m nan an angle. Lè w rive nan stokaj done, ou prale nan kalite de chajman dè medya. W ap rete nan kalite de chajman dè medya epi w ap voye l sou kalite optimal. Si w mete l nan oto rekòmande an, lè w poste foto an sou WhatsApp, WhatsApp ap ba ou nenpòt kalite imaj li paske li otomatik. Men lè w mete l nan kalite optimal lan, lè konsa WhatsApp ap ede w jere kalite imaj foto an. Se videyo sa n te pote pou jodi an, kote ke nou ba w ti astis ke nou itilize sou telefòn nou e chak jou sa m itilize yo, m panse ke m ka fè yon videyo pou ou. Mèsi paske w te pran tan w pou aprann de nouvo astis sa jodi an, kote ke ou menm ki pa t konn kijan pou jere kalite imaj ou sou WhatsApp ou, w aprann li jodi an. Mèsi paske w t ap gade videyo sa, sa vrèman fè m plezi. Mèsi anpil. Sonje abone avè nou pou n pote plis kontni pou ou. Sonje kite pous ble a, lè konsa YouTube ap pèmèt paj lan avanse plis. Mèsi, a la pwochèn pou yon pwochèn videyo.